salye Hebdo TV, yon televizyon pou tout kominote a nèt. Yes! Sa se Tony Mix, m ap salye Hebdo TV, yon televizyon pou tout kominote a nèt. Yes! Sa se Tony Mix, m ap salye Hebdo TV, yon televizyon pou tout kominote a nèt. Ok. N ap di tout moun bonswa. Jodi a, nou konnen Hebdo TV antre lakay ou. Se yon plezi pou nou toujou pote jan de emisyon sa yo pou ou. Paske nou menm nou se yon televizyon ki la pou kominote a, ki la pou pote enfòmasyon pou ou sou tout sa k ap pase. Jodi a nou gen ansanm avèk nou Team Tili Titi. N ap chache konnen kisa chak team ap regle. Nou pale avèk mesye an, li pa deranje yo, yo gen yon bagay yo fè. Nou pale avèk team Marasa deja, yo gen yon bagay yo fè. Jodi a, jodi vandredi a, nou ansanm avèk team Tili Titi, nou pral fè yon ti pale avèk yo, kisa yo regle, kisa yo gen an pèspektiv. Paske nou konnen mesye sa yo deja, kisa yo fè. Antouka, rete branche, n ap tounen talè pou nou kapab vini avèk emisyon an pou ou. Yow! Sa se Tony Mix. Lè m Chili, m gad yon sèl televizyon, Hebdo TV, e li l ye. Si w pa gade l, al anba. Ò. Tili Titi ansanm avèk nou. Mesye yo la byen chita, byen kanpe, byen klere. E se si ke mesye yo ap prezante yo. Nou gen avèk nou, se ki jan yo rele w menm? Jis avan nou kòmanse, n ap di staff la mèsi paske li te fè envitasyon a nou menm. Non pa m se Samy Pierre, m se yon manm nan Team Tili Titi. Non pa m se Jerry Pierre Louis. Se avèk yon plezi ke m la avèk nou jodi a. Ya. Bon, m panse ke nou chak prezante nou, se kounye a moun pral konnen kiyès nou ye. Team Tili Titi, èske n ka eksplike kisa ki team, ki kote n soti avèk non Team Tili Titi sa? Bon, m ap reponn. Se jis ke m ka di non sa, li soti egzakteman, m ka di nan, se non yon grenn moun nan manm lan ki se Mèrè Tili Titi. Sa vle di ke non an soti pa li menm. Poukisa? Se jis ke te gen yon moman ki te rive ke antanke nou menm, antanke yon gwoup jèn, nou t ap eseye chache pou nou wè kisa nou kapab montre popilasyon ayisyen an ki nan Chili a. Epi pa mwayen aktivite, de seri de fèt, de seri de bal, de seri de aktivite ki konn ap fèt, ben, nou pa t janm prezante paske antanke nou menm kapab di, yo konnen nou deja kòm omoseksyèl, nou te yon ti jan aleka de kominote ayisyen an. Men pa kont, lè nou kòmanse pou nou di, bon, n ap montre moun yo, vi ke nou konnen gen anpil Ayisyen ki gen pwoblèm avèk sa ki rele omoseksyalite a, men nou te vle montre yo ke, antanke omoseksyèl, nou pa sèlman vle ke yo gen sa ki gen rapò sèlman avèk omoseksyèl, jan yo di an kreyòl, masisi, tou sa, non. Nou te vle montre yo ke nou se de jèn, nou gen anpil kalite lakay nou. E la etan, Mèrèt li menm, li te, ki se yon zanmi, epi te gen yon fèt ki t ap fèt, se fèt BET. Bon, pa rapò ke nou te deja patisipe nan yon bal ayisyen, ke nou te fè wè nou, pou stil nou, jan nou te prezante tou sa, epi tou moun te kòmanse ap pale de gwoup sa, kiyès yo ye, kiyès gay sa yo ye, oubyen jan yo di, kiyès omoseksyèl sa yo ye, oubyen masisi sa yo ye. Epi la etan menm BET ki se yon kont sou Facebook. Yon paj Facebook. Egzakteman, kont Facebook. Yeah. Ki te vle ke nou patisipe nan fèt anivèsè gwoup la, ki se BET. Alò ke nou prezante ankò, epi tout moun ap pale de nou, tout moun ap di kisa, kisa, se la gwoup la pran nesans. Lè yo fè nou envitasyon, yo te tou prezève tab pou nou, epi yo mete Team Tili Titi. Se la ke. Se depi lè sa gwoup la kòmanse. Gwoup la kòmanse. Men depi avan, pa t gen non Tili Titi a? Non, avan se te nou menm antanke nou menm, nou te antanke zanmi omoseksyèl, antanke Ayisyen omoseksyèl, nou te la, men pa t gen non, e non an pa t ko egziste oparavan. Ya, yon kesyon m ap poze nou, m pa konn kiyès k ap reponn. Lè yo, kòmsi, lè nou nan yon pwogram, kòmsi gen de mo k ap soti ki pa an favè nou, kòmsi gen pafwa moun k ap gen dwa di, a, bous mwen pèdi, se yon masisi k pran l. Kijan nou santi nou lè nou? Bon, sikolojikman palan, pa gen anyen kòmsi ki negatif k ap rive kay yon èt imen pou l pa pran l e yon ti jan kòmsi pou l pa choke l. Li choke nou, but, men nou gentan konnen avèk ki piblik nou annafè, kote nou ye, nou konnen nou atann a nenpòt sa ki ka di, sa ki ka rive. Men le pwoblèm se ke se sa ke nou menm n ap pwomouvwa, ke lefè ke yon moun omoseksyèl, sa pa vle di ke li se yon vyolè, li se yon volè, li se yon moun dwòl. Ou wè sa m di w la? Sa vle di ke nou vle montre, byen ke m konnen li vrèman difisil, paske mwen pa leve ann Ayiti, mwen leve nan an Repiblik Dominikèn, ki se yon peyi ki diferan avèk Ayiti o nivo de omoseksyalite. Sa vle di moun yo ann Ayiti, yo pa ankadre omoseksyalite, yo rejte nou, bon, pou sèten pwen ke yo di ke Labib di, sesi, sela. Bon, de tout fason, se yon bagay ke lamedsin kapab di, rekonèt, m ka di ke se yon bagay byolojik, sa vle di ke yon moun ki omoseksyèl, se depi nesans li, li vin, li fèt konsa. Men gen anpil moun ki pa aksepte l, ki pa pran l. Men nou menm, nou vle montre sosyete a ke nou menm nou deja konsa, epi nou vle montre kiyès nou ye, apa ke yon omoseksyèl, li kapab yon avoka, li kapab yon doktè, li kapab whatever bagay nan sosyete a, apa de sèks li, paske ou pa gade moun sou sèks li, ou gade moun sou sa ke li kapab prezante nan sosyete a. Se sa ke nou menm nou vle montre moun yo. Men lè yo di pwopo yo, sa ki mwen menm pèsonèlman, sa ki toujou enève m, se lè ke w ap monte sou rezo sosyo epi w wè moun yo ap di ke masisi sal sa yo, sesi sela, sela, pa kont nou. Men lè nou al yon kote, nou jis rete nan ang nou, san ke nou pa annuiye okenn moun. Men pa kont, lefè ke Ayisyen an li gen pwoblèm avèk prezans nou, nou gentan konnen ke gen anpil bagay dwòl yo ka di. Sa vle di ke se konsa nou konsevwa sa. M pa konn si nou vle ajoute. Ok, m ap poze yon kesyon, m pa konn si w pral reponn li tou. E kisa nou reprezante lan team Tili Titi? Antanke manm komite oubyen antanke. Antanke manm komite, kisa nou ye, èske gen delege, gen pòtpawòl, gen prezidan, gen bagay sa yo? E wi, nou gen Meret ki se prezidan team nan. Kote Meret kounye a? Aktyèlman la li an Frans. Li p ap tounen isi ankò? Non. Ya. Mwen menm, mwen se vis prezidan. E nou gen Eli ki se sekretè. E nou gen Fabienne ki se relasyon piblik. E nou gen pòtpawòl nou ki se Jerry. Non, m panse. Nou gen lòt manm toujou ki pa la, men e ki nan gwoup la. Ya, men m panse pòtpawòl la, li gen pawòl pa l pou ta kòmanse. E, se ki jan w rele ankò, ou di mwen? Jerry Pierre-Louis. Jerry Pierre-Louis. Jerry Pierre-Louis. E konbyen tan w gen Chili, menn? Mwen gen 3 zan Chili. Ou gen 3 zan Chili, sa vle di ke ou isit nan ki ane? Ou isit nan 2019, 2016. 2016, ou antre an 2016. Ki travay ou fè pandan w isi? Pandan m vin isi, m ap travay lan yon sèl antrepriz ki se yon cervecería. Ya. Sa te fè byè. So, aktyèlman la, mwen demisyone. Men m pako janm chèche travay apa de travay sa. Ki travay? Yon cervecería m t ap travay kòm ayudante de producto. Ya. Ok. E kijan ou fonksyone apa de kou w di w pako gen travay, kijan w fonksyone? Non, alò, e pa travay m pako gen non, mwen demisyone. Ou demisyone ou pa. Sa gen yon semèn de sela. Ok, men fòk w eksplike popilasyon an kisa k koz ou demisyone. Sa k koz mwen demisyone, se paske nou menm team Tutu Tutu, nou gen lòt vizyon. Ya. So, kòm ou tande gen, ke gen Meret la ki la, ki pa la ankò, alò, ki te nan team nan, ki pa la ankò, ki vwayaje. Alò, rès team nan gen pou yo ale trè byento tou. Non, sa m te vin sou li paske m te aprann ke nou gen moun ki te isit. Nou gen moun ki te isit. Alò, se rezon sa ki fè m demisyone travay lan pou m ka regle sa, epi. Sa ka rive yon lè la, yo pa wè team Ti Titi Chili ankò. Trè byento. Men sa vle di poutan ke team nan ap kraze. L pap kraze. Non. Men n ap toujou gen moun Chili k ap toujou kenbe. Vwala. K ap toujou la. Ok. Nou konnen Eli, li se, ou fè mekòp lan team nan, Eli. Ya, m pral fè yon pase, m pral fè yon ti pale avèk Eli. E, fò n avanse pi pre, fò n avanse pi pre li, pou Eli kapab pale. M panse ke nan zafè mekòp la, anpil piblisite fèt pou Eli. Eli, èske ou ka eksplike nou konbyen tan ou gen Chili menn? Mwen gen 1 an, 1 an edmi. 1 an edmi. Ya. Ou gen 1 an edmi Chili, men e nan ki objektif ou te vini Chili? Bon, mwen vin Chili, mwen pa vin Chili tankou mwen te gen yon pwoblèm Ayiti oubyen mwen vin Chili paske mwen te vle vin Chili. Ya. Mwen te vle kite Ayiti pou m te ka vin yon lòt kote. Kòman m ka di sa? Anplis, mwen vin Chili, m ap travay, mwen vin travay nan afè tankou, depi Ayiti mwen kite dèmatoloji e kosmetoloji. Mete mikwo a yon ti jan pi pre pou. Depi lè m vin Chili, m ap travay nan yon salon, yon peluquería. m ap penyen. Depi lè m fèt vin Chili, m ap travay Plaza de Armas. Ya, nan biznis pa w? Non, m t ap travay avèk yon Ayisyèn. Ya. Depi mwen vin rete la, m ap travay, m ap travay. Depi lè m vin Chili, se nan salon m ap travay. Ok. Epi mwen vin ret konsa, ret konsa, m vin ap gade YouTube, m ap vin gade Instagram, m ap gade yo, m ap gade makeup, m ap gade kote makiyaj, m ap gade tout sa. Epi mwen, mwen se yon bagay mwen renmen anpil. Koz mwen renmen, mwen vin aprann li, m achte materyèl mwen, m kòmanse travay, m ap travay epi m ap fè eksperyans pa m nan vizaj mwen, epi lè m gen yon zanmi m ki vini, m di, ah ban m makiye w, ban m fè eksperyans nan vizaj ou, m ap aprann, m ap aprann. Bon, konsa m vin ekspoze konsa, m vin, non m vin chanje, m vin rele Eli Makeup. Eli Makeup, ya. Ou rele Eli Makeup, men m panse ke a kiyès n ap viv? M panse ke kesyon sa se pou nou twa, se pou nou twa kesyon sa ye. A kiyès n ap viv, ti mesye? Ya. Depi lè m te vin Chili, m te kòmanse viv sèl. Epi aprè, m te vin se Samy Pierre, Jerry, nou vin fè yon sèl avèk, nou gen yon lòt zanmi toujou, nou vin fè yon sèl, nou vin abite ansanm. Nou pa janm kite. Pou jiska mentnan, depi n ap kite Chili, n ap deplase. N ap kite l ansanm. Ok, m gon kesyon pou nou, m pa konn si sa ap deranje nou. Èske nou gen mennaj, mezanmi? M ka reponn kesyon sa tou avan. Mwen menm, so, mwen te gen mennaj, mwen pa gen ankò. Sa vin pa mache, m pa avè l ankò. Non, mennaj fi oubyen gason? M te gen mennaj gason. Kiyès ki, ou menm ki fi a oubyen? Non, m pa konnen, m pa konnen si sa deranje nou. Non, si l pa deranje nou, si l deranje nou ka di nou, m ka toujou, m ka toujou kanpe l. Li pa deranje nou. Li pa deranje m. On mennaj gason sa k te koz nou kite. An bon tèm, se li menm ki fè mwen antre isi. Ya. Ya. Lè m vin isi, sa pa ka mache ansanm avèk li. Mwen vin kite l, nou vin separe. Epi mwen fè wout mwen, li menm tou, li vin kite isi, l al Espay. Ya. Sa k fè nou vin separe. Ok, e Jerry. Mwen menm pou m byen di w, aktyèlman la mwen selibatè. Ya. E paske sa gen 3 zan de sa, si m gen 3 zan Chili, m gen 3 jan selibatè. Sa vle di ou pa gen mennaj Chili, men kòmsi ou pa janm kòmsi chache yon mennaj tou. M pa bezwen sa tampoco. M twouve sa funny. E ou menm e. Sa pa m nan, li senp e osi konplike. Men konplike nan ki sans? Ba, mwen marye, but mwen selibatè. Non, ou marye non, fò nou avanse kamera pi pre pou piblik la ka wè, ka wè, ka wè, ka wè k ap pale. E ou di ou marye. Ou marye ak kiyès? Ou te marye ak yon fi oubyen avèk yon. Mwen marye avèk yon ameriken. E aktyèlman la, li Ozetazini, mwen Chili, jis ke yon ti poz nan. Yon poz nan relasyon. Nan relasyon. Apre sa, apre li, ou pa gen mennaj. Non, mennaj non, m pa gen, men pa kont m gen zanmi kòmsi ke m kapab. Gen zanmi, gen zanmi. Gen zanmi, ya, men ou pa ka di e mennaj ou. Non, pa gen anyen ki ofisyèl jiska mentnan. Ya, ok. Ok, kisa, m wè w genyen yon tatou, bese kamera. N ap fè yon ti zoom pou nou wè, pou nou wè tatou ki nan pye w, ki nan pye w la. Tatou sa, kilè w fè li? E, sa fè 4 jou. 4 jou, kisa tatou sa sinifye pou ou? Ok. M wè tankou se yon, m wè se yon bèt, yon fe, ya. Yon feniks. Se yon animal, se yon zwazo imajinè, sa vle di ke se yon zwazo tou kòmsi m ka di li menm jan avèk èg, li rejenere. Nan sans kòmsi ke mwen twouve ke, mwen twouve m nan li. Kòmsi ke m se yon moun tou, menm si dèfwa mwen di kòmsi wè m kapab nan yon nivo, apre sa mwen rejenere. Sa vle di ke mwen twouve ke zwazo sa, li, mwen wè m nan li. Ou gen tatou bò kou tou? Non. Non, e li gon tatou bò kou. Ya. Avèk sa mwen genyen ki se yon flèch. Flèch la. Kisa flèch sa, kisa flèch sa vle di? Bon, nòmalman, tatou m yo m pa pran yo kòmsi pou yon siyifikasyon. Flèch sa, se ke mwen toujou, depi mwen tou piti, m toujou ap gade fim, toujou renmen wè lè y ap tire flèch, tou sa, sitou fim chinwa, fim karate epitou, m renmen l, mwen jis fè l. Men li pa okenn siyifikasyon kòmsi ke se yon bagay ki pèsonèl. Se ke mwen renmen l, mwen fè l. Ah ok. Men m panse ke n ap avanse trè byen nan emisyon an la. M panse ke nou t ap konsyan de kesyon. E si ke nou ap mache la kòmsi yon moun ta vin di n masisi, kisa sa ap fè nou? Pou mwen menm, m pa janm jwenn sa fasilman, paske si m mache pou kont mwen, yon Ayisyen p ap tèlman di m li, ni tou yon, bon, etranje a pa pral di w li fasilman. Men pa kont si yon Ayisyen di l, mwen p ap reponn li, jiske moun nan gen dwa di sa l vle depi l pa touche m. Èske nou konn resevwa dè menas, dè menas pa la pa de Ayisyen yo nan lari? Bon. Kòmsi lè n nan klèb, lè n nan pwogram, èske nou konn, yo konn resevwa menas, yo konn di n sa moun sa yo vin fè la, yo konn trete nou de pwopo, sa bèt sa yo vin fè la. Èske nou konn resevwa menas sa yo? Ya, nou resevwa yo, nou resevwa, men pa kont, sa pral depan tou, majorite pwogram nou fè Ayisyen nan ti kout tan sa a, nou fè l avèk ekip nou, m kapab di moun ki toujou òganize pwogram yo toujou konnen nou, sa vle di gen kèk moun ki pa rive. Mwen plis wè pwopo se sou rezo sosyo, sitou sou BET, lè yo poste foto, tou sa. Men lè nou anndan pwogram nan, m pa, m poko jwenn sa la. Men èske poste foto a nan pwogram nan, si yo pa di nou, èske kisa k koz yo fè l sou rezo sosyo, yo pa ka rive sou nou dirèkteman lè nou nan pwogram pou yo di nou de bagay? Bon, lefè ke m kapab di nan tèm nou se dè envite, m kapab di nan sans, pa egzanp, ann pa egzanp, fèt BET a, se paske nou te resevwa envitasyon jis nou te ale. Alò ke si nou ka la, paske nou gen yon envitasyon. Sa di moun nan p ap rive konsa pou l vin fè yon, m te ka di nou, yon menas, tou sa. Li gentan konnen ke gen lòt moun ki la, ki konnen nou, epi li p ap rive fè nenpòt bagay konsa. M pa t remake nou nan Klass, kisa k te pase nou? Bon, lefè ke nou gen pwojè sa pou nou kite Chili, sa vle di gen de depans nou oblije ralanti. Ou wè sa m di w la, paske lè w pral nan yon peyi kòmsi ke w pral rekòmanse nan tèm, sa vle di ke w ap bezwen de sipò, w ap bezwen background pou w kapab kòmanse epi tou pou w kapab gen yon stabilite lè w rive. Ya, nou te. Se youn nan rezon ki fè nou rejte de seri de pwogram, jis pou nou kapab fokis sou bi ke nou genyen. Gen yon pwogram nou te patisipe, nou te vini avèk yon limouzin, sa te fè anpil pale anpil sou BET. Ya. Ya, kisa ki te koz pale anpil sa yo? Sa se nesans nou, nou ka di, se sa m te di talè a, se pwogram sa se te bal Zenglen an. Nou te rive, lefè nou te nan fèt BET a, nou te vini nan limouzin, men premye limouzin nou te lwe, nou te vini, se te nan Zenglen Zenglen an. Mwen, lè sa nou potko team. Nou potko team, nou te zanmi, epi, se sa m di w te vle, paske nòmalman, m gen anpil zanmi m Ozetazini, m kapab di w, ex mennaj mwen se ameriken, m gen zanmi Kanada, le pli souvan lè y ap pull up Ozetazini, ou wè timoun yo pou birthday yo, yo soti avèk limouzin, tout sa, men potko genyen nan kominote ayisyen ki te gen vizyon sa, ah, si nou pral nan yon pwogram, nou pral an limouzin, tout sa. Li pa yon big deal, men pa kont li bèl. Ou wè sa m di w la, vle di, lè timoun yo t ap di, kisa pou n fè pou nou al nan pwogram nan, pou nou ka parèt top? M di, premyèman, aprè abiman nou, nou sipoze bay yon bagay ke yo pa janm fè. Epi tou, m di, ah, n ap lwe yon limouzin. Epi se konsa, nou lwe limouzin nan, epi tou nou t al nan bal la. Kote nou te jwenn sipò pou nou te fè, pou nou te lwe, paske m konn limouzin isit gen tout kalte pri. Kote nou te jwenn sipò, èske se nou menm ki te òganize nou? Mwen ki sa reponn kesyon sa. Èske se nou ki te òganize nou, nou te lwe limouzin nan, oubyen nou gen yon bòs ki nan do nou ki di n, ti mesye m ap peye limouzin nan pou nou pou n al nan. Nan team nou an, nou tout bòs tèt nou. Se sa fè ke nou sommes des professionnels. Nou gen travay ki reponn avèk bezwen pèsonèl nou, epi tou lè nou bezwen pull up tou nou kapab jwenn nan ekonomi nou fè pou nou reyalize tout sa n bezwen. Sa vle di ke tout sa ke n ap fè, nou fè l antre nou menm avèk kòb nou, epi avèk reyinyon nou fè, men sa n ap fè, men sa n ap fè, epi chak moun men kisa n ap fè. Sa vle di nou tout kapab, paske nou chak nan gwoup la, nou gen yon bagay ke nou okipe apa de plezi. Nou gen travay nou, epi nou gen vizyon tou. Ok, èske sa konn rive kòmsi nou gen yon zanmi nou ki pa omoseksyèl, jan yo di la tèm masisi ki pa masisi, lè l avèk nou, kòmsi k ap mache avèk nou, kòmsi yo konn trete moun sa de masisi, de omoseksyèl. Èske nou konn jwenn bagay sa yo? Wè. Pa menm zanmi, m gen aktyèlman la m gen ti frè m, se youn nan moun ki tèlman renmen m, li ka fè whatever bagay, sa vle di li toujou di ke frè l la omoseksyèl, men li se yon moun ki, li konn frè l la, ke se yon moun ki trè edike, ki trè saj. Sa vle di ke, wi, n gen zanmi, n gen moun. Sa vle di, yo pa give a fuck de sa moun pral di paske yo konn tèt yo. Yo konnen, pa egzanp, m gen zanmi m, m gen frè m, ya aksepte m. Paske moun ki gen edikasyon, li pa gade w pou sèks ou, li pa gade w pou sa, paske se yon bagay pèsonèl. Sa m di w la, li gade w pou lòt relasyon, paske si se yon amitye m gen avè w ki odela de sèks, m sipoze jere amitye sa, m sipoze pwoteje w, m sipoze renmen w tankou zanmi m. E si se frè m tou, ki pa omofòb, li sipoze renmen m, li sipoze aksepte m tankou frè m, li sipoze ban m tout love ke m merite. Paske ant èt imen, relasyon imèn, nou sipoze konprann youn lòt, nou sipoze renmen youn lòt. An Ayiti, yo konn, lè yon moun kòmsi omoseksyèl, m pa konnen poukisa yo oblije kreye mit sa oubyen tèm sa yo konn di moun nan, a se lwa k fè l sa. Èske moun nan konn pran pòz se lwa k fè l sa vre ki koz li konsa? Bon, mwen menm o nivo, m te ka di mistik, tout sa, mwen menm m ta renmen poze yon kesyon, èske lwa sa yo tou yo Kanada, yo Ozetazini, paske se pa sèl Ayisyen ki omoseksyèl. Mwen m ta renmen poze yon kesyon sa tou pou m ta konnen, paske nòmalman mwen menm mwen fè rechèch pa m pwòp pèsonèlman, lamedsin di yon bagay, chak moun ki fèt, yo fèt avèk 33 kwomozòm, XY, si fi a fèt avèk plis pa gason lakay li, nòmalman, otomatikman, l ap tankou yon gason, l ap santi l enteryèman palan, tout sa yon gason ka fè, m ka fè l. Paske li genyen l lakay li. E menm jan pou yon gason tou ki fèt avèk pa fi a plis, ki devlope plis lakay li, nòmalman, l ap santi l tankou yon fi. Tout sa yon fi ka fè, l ka fè l tou. Se youn nan rezon ki fè lamedsin konnen omoseksyalite se yon bagay ki nòmal. Men pa kont Ayisyen, bon, mwen menm m pa konn mistik, m pa konnen si ke lwa, se lwa yo di ki fè l, bon, m pa konnen, m pa ka pale de sa, men m ta renmen poze w kesyon, èske lwa sa yo tou, èske se yo ki fè Kanadyen yo, Fransè yo, Ameriken yo konsa tou? Ya, paske nou konnen Bib la, Bib la gen kote nan Bib la ki pa rekonèt omoseksyèl, se kou, si ou kouche ak yon gason kouche ak yon gason, yon fi kouche ak yon fi, ke sa se abominasyon. Si n tounen nan, si n al nan Jenèz pou n wè sa k te pase Sodòm e Gomò, kijan nou entèprete Labib nan sans sa nou menm? Labib se liv mwen pi renmen, se liv mwen li tou, se liv mwen konnen tou anpil, paske mwen fèt nan fanmi kretyèn tou. E sa m pral di a ke se yon bagay ki trè senp. Menm Labib mwen, depi okòmansman, m byen kontan w pran Jenèz, Jenèz. Depi okòmansman, ou kapab wè, Dye pale avèk Moyiz, li ba l 10 kòmandman. M pa t wè omoseksyalite ladan l. Li di tout peche yo. E Jezi li menm nan Nouvo Testaman, m poko janm tande l te di omoseksyalite. Omoseksyalite repete tankou tout lalwa Moyiz yo nan Ansyen Testaman, ke jiska mentnan si yon fi marye li pa vyèj, yo sipoze lapide l se yon plas piblik pou yo ta tiye l. On timoun derespekte paran l, li sipoze jwenn yon pinisyon. Menm jan avèk yon omoseksyèl, menm jan ou pa sipoze manje bèt a sabo, ou pa sipoze si, ou pa sipoze dat, se se nan Ansyen Testaman. Sa vle di ke, menm jan ou di ke Sodòm e Gomò, anpil moun di Sodòm e Gomò detwi pou omoseksyalite. Mwen, m ta poze chak grenn moun kesyon, lè zanj lan t ap di Lo avèk Abraram konsa, si yo jwenn yon grenn moun ki sen, ki pa nan okenn peche, okenn abominasyon, y ap sove vil la. Èske ti granmoun fanm yo te omoseksyèl yo te ye? Èske granmoun gason yo tou? Èske se sèlman pou rezon sa ki fè te detwi vil la? Alò ke, tout bagay fèt nan tan yo, nan yon kontèks ki diferan. Bib la li menm, li pa osi senp jan ke yo ba nou l la. Paske fòk ou li l nan kontèks li. Fòk ou aprann li l epi tou mande Sentespri tou e direksyon pou kapab konprann Bib la. Èske w konprann sa m vle di? Moun, nou menm ann Ayiti, nou pa gen yon edikasyon kòmsi ki osi elve pou nou konprann de seri de bagay. Blan ba nou Bib la, sèt. Paske mwen menm lè m te lekòl toujou di yon tradiksyon pa menm jan avèk orijinal. Bib la ekri ann ebre, an grèk, depi l tradui, yon senp vigil kapab defòme yon fraz konplètman. Sa vle di ke èske tout sa yo ba nou yo, èske se reyalite, èske, kòman w konsevwa l? Mwen menm nan o nivo espirityalite, m toujou di yon moun ke ou fèt avèk byen, avèk mal anndan w. Kan w ap fè mal, ou gentan konnen otomatikman se mal w ap fè. Lè w ap fè byen, ou konnen se byen w ap fè. Men moun k ap kritike omoseksyalite la, omoseksyèl la, li jwenn li, l ap lapide l, l ap tiye l, l ap sesi. Èske sa w fè a, èske Bondye dakò avè l? Paske nou tout, paske Dye li omnisyan, li omnipotan, li omniprezan, li konn tout bagay nan omnisyans li, li gen tout pouvwa nan omnipotan e li toupatou. Bondye pa yon enbesil. Si Dye pa t vle ke okenn grenn omoseksyalite egziste, depi nan nesans li t ap tiye l. Paske l gen pouvwa pou sa, men si l kite l egziste, se pou yon rezon. E se sa m di w la. Non, pafwa gen moun, non, pafwa ou konnen gen moun ki pa fèt omoseksyèl. Gen moun ki fèt, se tan l ap grandi, e fwotman l fè. Menm jan yo konn di gen moun menm, m toujou di moun pa gate moun. M toujou di moun pa gate moun. Se selon dezi pa w, selon ou menm, Ou chwazi fè yon bagay, ou fè l. Men m pa panse ke afè lwa, se an Ayiti moun yo di, pafwa yo di se lwa k fè entèl sa, dèfwa yo konn, moun sa konn mistik tou. Èske nou mistik nou menm? Non. Nou pa sèvi lwa, nou pa. Non. Oh, m twouve sa etranj. Mwen kwè nan Bondye mwen. Mwen 100%, bon, m gen dwa gen Ayisyen ki ka tande m, se 100% krisyanis, paske mwen m ap swiv Kris. Mwen pa mistik. Ou pa mistik, ou toujou al legliz regilyèman? Aktyèlman la mwen pa legliz jis pou rezon pèsonèl nan sans, men mwen priye Bondye, lakay mwen, mwen li bib, mwen gen bib mwen, epi mwen respekte Bondye. Ok, m ap poze nou yon kesyon. Lè maten anvan nou leve, kisa nou fè? Nou bwose bouch nou, nou priye, nou manje, kisa nou fè an premye? Oh, le maten lè m leve, anvan m leve, m ale m bwose bouch mwen, apre sa m priye. M di Bondye mèsi. Ya. E ou menm Eli? Mwen leve, mwen bwose bouch mwen, epi apre m di Bondye mèsi pou nwit lan. Epi m pran lari. Ya. Mwen leve, mwen bwose bouch mwen, m di Bondye mèsi, apre sa m fimen, paske m se yon moun ki fimen anpil. Ou fimen, ou fimen bon, bon an oubyen jan yo konn di weed, sigarèt? Mwen fimen lòt bagay ankò sigarèt. Sèlman sa. Nou bon anpil wi, yo di nou bon anpil wi. Ah wi, nou bon anpil. Yo di nou bon, yo di m nou ka achte 3 wiski menm moman la apre yon 30 minit yo pa wè l non. Non, mwen pa wiski, se li menm ki fan wiski, men mwen plis bwè byè mwen menm. Paske wiski ap fè m souf rapid. Gen youn la, avèk youn la ki son kle de sol. E pa pwoche a kamera pou yo kapab avanse plis. Ban m eseye fokis la. Ban m ranje fokis la pou yo ka wè, pou yo ka wè. Ok. Ya. Kisa tatou sa vle di menm? Se ke mwen renmen mizik anpil. Mwen renmen mizik anpil. Oparavan m te nan mizik, m vin lèse tonbe avèk sa. E sa m te chwazi fè kle de sol la sou mwen menm. Men m plis fan de Tèsin, mwen menm. Ki stil de mizik ou fè? La mwen te konn fè. Ki mizik ou te konn fè? Ki stil de mizik? Te chante R&B. Ou ka fè yon ti chante pou nou? Ou ka fè yon ti egzèsis pou nou? Non, m panse ke non. Non, se yon son li ye, m panse ke m pa kwè ke li ka. Paske sa fè lontan m pa fè sa. Non, ou ka eseye, ou ka eseye kanmenm. Eseye, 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 eseye kanmenm, eseye kanmenm, eseye kanmenm. Mò, fò di mò gon zanno lan lang ou. Depi kilè, depi konbyen tan? Mete pou montre moun yo, montre moun yo zanno a, men. Ya montre moun yo zanno a. Kòmsi 3, 2. Ya, kouman w santi, èske w alèz avè li? Oh my God. Ou mal alèz lè w retire yo. Èske pa gen moun ki di w ke, yo, misye gon bagay lan bouch li, se bèt ki konn met. Men ki kritik ou konn jwenn, ou jwenn a pa rapò a stil ou menm? Kritik! Kritik, nenpòt kritik la. Pou jan w ye, pou jan w abiye, pou jan w, pou jan w. Ya. Èske nou konn jwenn fanm ki vin koze avè n? Fanm konn koze, fanm konn vin koze avèk nou ti mesye? Toutan. Gen fanm ki di konsa ke m pa konnen, yo di yon jèn ti gason la, sa, sa, yon afè, but chòz yo, sa ke mwen omoseksyèl. Oparavan, pou mwen te eksperimante, wi, m te eksperimante jis pou paske m pa renmen moun di m kisa ki gen nan bagay. Mwen eksperimante oparavan, men sa fè bon tan mwen pa gen nan laj fi, mwen pa. Men èske gen de lè ou pa konn, se yon fi ou konn anvi? Ou pa anvi yon lòt gason, se yon fi ou konn anvi. Se yon fi oubyen yon gason nan relasyon w lan? Kòm ou di m ou marye, ou marye ak yon ameriken, e se yon fi, e fi a oubyen ameriken gason an, oubyen? Li ka pèsonèl kesyon, li ka rete pou mwen. Li ka rete pou ou, men m panse ke gen de bagay ou pa t dwe di ou di yo, m panse ke sa, menm jan, menm jan Ok, nan relasyon m nan m pap ka di, men nan relasyon m nan, non, men pou sèks, kòmsi se paske lè w pale de omoseksyèl, gen 3 faz. Ja. Gen sa ki pasif la, ki se jwe, ki jwe wòl fi a, gen sa ki vèsatil, ki fè tou lè 2 bagay yo, e gen aktif la ki se gason an. Ok. Mwen menm, mwen se yon vèsatil. Vèsatil kòmsi ou. Ya. Ou tou lè de. Yeah. Ou gason, dèfwa ou konn fi a. Yeah. Men sa pa ko janm rive yon lè se yon fi ou anvi tape. Lefèt ke mwen gentan konn sèks mwen, mwen, li, si m di w sa ke mwen nan yon moman ke yon fi vin fè apwòch ke mwen anvi sèks, petèt sa ka fèt. Men pou m rete konsa pou m di w ke mwen anvi yon fi, tou sa, li vin pa fasil paske m gentan konn sèks mwen, m gentan konn sa m ye, m pa pral chèche, m pa gen anvi sa, li pa vin. Ki relasyon w ak Jackie? Jackie se zanmi m. Li pa mennaj ou? Non. Pa t gen okenn relasyon ak Jackie menm yon fwa? Non, Jackie se. Yow! Sa se Tony Mix. Lè m Chili, m gade yon sèl televizyon, Hebdo TV, e li l ye. Si w pa gade l, al anba. Ò! Mwen menm jan avèk li, avèk yon son staff zanmi nou ye. Enben antre nou menm, nou pa janm fonksyone antre nou menm ditou? Non. Paske nou chak gen mennaj nou? Non, paske gen yon bagay ki rele zanmi, amitye, amitye se yon lòt bagay, se ke nou vin fòme yon fami. Lè ou ke ou gen zanmi, se yon fami l vin ye, se pa. Se de menm pou yon zanmi etero ke m genyen tou. Paske si m gen yon zanmi etero ke m konnen ke li pa gay, èske m ap janm gen anvi fè yon bagay avè l? Èske m ap janm gen anvi touche l? M ap janm anvi al nan rapò seksyèl avè l? Non. Non, paske gen de moun ki konn ap pale, ki konn di ke e jan de mesye sa yo, menm si w wè yo lan pwogram, se pa moun yo, yo gen baz yo, se pa moun yo kòmsi k ap apwoche moun. Men gen moun, depi yo yon kote, pa egzanp, si yo lan yon klèb, oubyen yo lan yon ba, yo lan yon andwa kèlkonk, depi n parèt gen de moun ki gen pwoblèm. Kisa, ok, ok, ban m poze nou kesyon sa. Kisa ki koz lè yon moun wè nou l gen pwoblèm? Bon, m panse. Lomofobi ki lakay moun nan pèmèt ke moun nan li gen pwoblèm paske se yon fobi li ye. Fobi a se ke depi, pa egzanp, mwen menm m gen fobi avèk koulèv. Ou wè sa m di w la? Depi w wè koulèv ou. Depi m wè koulèv la, kote l ye m pa la. Paske se fobi a, se sa m di w la. Se yon bagay ki nòmal, se moun nan, menm jan mwen menm la, pou m retire fobi koulèv ke m gen lakay mwen, mwen sipoze ale. Yon kote ki gen koulèv. Kote ki gen koulèv, m aprann pou l kite l touche m, pou mwen pou m vin abitye pou fobi a ka ale, paske yon fobi se sa. W ap kite yon koulèv pwoche w? Bon, le moman ke mwen vle fobi m nan pase, m ap pral pran koulèv ap eseye mete l sou mwen tout bagay jiskaske depi m konnen ke e pa yon venen ki pral pike m pou l touche m, depi se yon koulèv ki pa gen venen, m ap manyen l nòmalman. Èske w konprann sa m di a? Ya. Pou fobi a ka pase. Men gen moun ki pap vle retire fobi sa non, lè yo wè nou kote pou yo kòmsi apresye zanmi nou, pale avè nou. Paske kisa k fè yon moun pè fwote avèk yon moun ki se omoseksyèl, menm si moun nan pa omoseksyèl. Si moun nan, paske moun nan pè kritik la. Otomatikman moun nan wè w kanpe la, li wè w nan mitan, li wè w nan mitan 3 omoseksyèl la, li di a, misye zanmi masisi li ye m pa kole avè l. Depi w zanmi masisi, se masisi w ye, depi w omoseksyèl, bon. M pa antre nan tèm sa. M pa antre nan tèm sa, men èske nou menm, lè nou èske lè nou kote, lè yon baz, tankou se omoseksyèl ki la sèlman, paske m sonje gen yon lè m te ale yon kote, m te wè se omoseksyèl tèlman, sèlman ki te la, mwen m pa t alèz. M pa t santi m byen. Èske nou menm lè nou kote, yon omoseksyèl nan youn nan nou ta parèt yon kote, swa lan yon disko, se nou menm ki, kòman n ap santi n? Èske n ap santi n alèz? Lè se sèl grenn nou menm. Se sa fè ke gen de seri de andwa nou evite ale paske nòmalman nou gentan konnen se pa plas nou paske nou se omoseksyèl, paske jan konvèzasyon an pral vini, jan yo pral engawout yo, jan yo pral pull up yo, li gen dwa pa mache, pa nan sans nou, sa vle di nou pap santi nou alèz. Men pa kont, pa ledikasyon, paske depi yon moun edike, ou pa sipoze demontre nan piblik kote w ye a ke w pa alèz. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di ke ou sipoze pran fòm resipyan an, ou sipoze tankou yon likid. Ou konnen kiyès ou ye. Pa egzanp, lè m nan mitan timoun, mwen mete m tankou timoun pou m kapab konprann pou ti paske mwen m se yon sosyològ, mwen travay kòm asistan sosyal. Lè m a moun fou a, m mete m tankou li menm pou m kapab konprann li. Donk, tout sa k pou fèt pou yon moun kapab santi li alèz, se edikasyon pou pran. Pa, depi moun pa edike, se yon moun ki pa edike, li pap gen kapasite pou li asepte mond lan jan l ye a, paske si ke ou pa gen tolerans lakay ou, ou pap ka asepte mond lan, I'm sorry pou ou, paske mond lan deja mond deja, se nou tout ki fè l, moun fou a, tout moun nèt fè mond lan, alò ke ou sipoze gen sa ki rele tolerans lakay ou, ou kapab asepte tout moun jan ke yo ye a, men si ou pa genyen l lakay ou, bon, mwen menm m pap ka mete, paske an Ayiti, edikasyon bay timoun depi yo piti, yo fè yo konn sa, yo fè yo konnen omoseksyalite se yon bagay ki se yon bagay ki pi mal nan sosyete a, se yon wont li ye. Men pa kont ki pa konsa. Aktyèlman la, se sa k fè anpil peyi nan mond lan, lè w pran Lèzetazini, Lafrans, le Kanada, yo ba timoun yo nan edikasyon depi yo tou piti kounye a. Omoseksyalite se yon bagay ki nòmal, men toutotan ke ann Ayiti ankò, Ayisyen an pa ka konprann sa, l ap toujou menm jan. Ou si ke omoseksyalite li nòmal? Kijan w twouve ke li nòmal? Paske lamedsin rekòmande l, se yon bagay ki nòmal, ou fèt avè l. Paske se 33 kwomozòm nou gen, imedyatman kwomozòm pa w la, li fèt konsa, se tankou timoun ki fèt avèk yon sèl pye. Ya, ok. Ou di yon bagay la ki atire atansyon m anpil. Genyen de jèn gason m konn wè ki gen stil, ki gen stil omoseksyèl, ki pa omoseksyèl. Èske nou konn rankontre moun sa yo? Kòmsi lè nou, lè nou rive yon kote moun nan di w se stil li, li pa omoseksyèl, pa panse ke l omoseksyèl. Èske sa konn rive nou rankontre moun konsa? Omoseksyalite pa yon stil li ye, omoseksyalite se yon sèks li ye. Non, lè m di w, non, men, ya. M pral fè w klè. Le fè ke ou kapab wè yon moun gen stil gason, yon moun gen stil fi, li pa, li pa, li pa sèks li. Ou wè sa m di w la, seksyalite a se yon bagay, m kapab wè yon nèg ki nòmal, ki bredjenn, epi sèks li se omoseksyèl. Ya, ya, gen sa. M kapab wè yon nèg tou ki gen stil fi, epi tou sèks li se etero, li pa omo. Sa vle di se yon bagay ki nòmal. Se paske la sexualité se pa une façon d'être, à l'extérieur, kòmsi jan w wè moun nan, non. Paske se seksyalite li ye, se sa ke w resanti enteryèman palan, se li menm ke w ye. Le fait ke w wè moun nan, jan w sot di talè a, te di konsa ke gen moun ki vin omoseksyèl, m p ap di gen moun ki vin omoseksyèl, gen moun ki omoseksyalite la pa reflete sou li à l'extérieur, ou ka wè moun nan la, ou wè l bredjenn, ou wè fi a nòmal, li fi, men pa kont anndan l li se omoseksyèl. E moun sa w pa t ap janm konnen, ou ka di moun sa vin lesbyèn oubyen vin gay paske pou yon bagay, non, pa kont li te toujou genyen, li potko pratike l, men li te toujou santi l anndan l. Ok. E m pa konn kiyès k ap reponn, m pa konn si Eli oubyen Jerry ap reponn kesyon sa. E m pa konn kiyès k ap reponn non, kiyès k ap reponn? Ya. Kesyon m pral poze a, yo toujou di, moun toujou di, m pa ka nan di yo, moun toujou di depi yon staff omoseksyèl gen fi ladan l, fi yo konn madivin. Èske se vre? Bon, pou mwen menm, sa moun yo toujou di an, konsa ke li ka vrè, konsa ke li ka pa vrè. Paske pou m wè kote w vle rive. Non, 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 se pa kote m vle rive. Non, se sa, se reyalite a, se reyalite ayisyèn nan. Se reyalite ayisyèn nan. Mwen se sa k fè m poze kesyon an, pou tout moun ka wè l. Jan m toujou panse l mwen menm, sa vle di, m gen dwa gon moun ki zanmi moun nan vòlè, sa vle di poutan ke m vòlè pou sa. Non, Ayisyen an wè l konsa wi. Ayisyen an wè l konsa. Pou m di ke Ayisyen, pou mwen menm, Ayisyen yo gen ki al lekòl, ki edike, men yo kòmsi yo, pou mwen menm, yo pa konn anyen. Paske si m zanmi w la, ou se yon fotograf, ou se yon kameramann, sa vle di m pa sipoze yon kameramann pou sa tou. Lè si m ap mache ak yon moun nan, moun nan lesbyèn, m pa sipoze lesbyèn poutèt sa tou mwen menm. Se sa m di la. Non, èske n pa konn rankontre ka sa pou yo di konsa, pou yo di nou ke. Yo m toujou tande y ap di l. Dayè lè nou sòti, nou fè pwogram ansanm deja, yo toujou ap di a sa se yon staff masisi ki melanje ak yon staff lesbyèn. E sa yo toujou di. Yo konn di l. Men moun ki edike, ki fòme an p ap wè l konsa. Moun ki pa omofòb la p ap wè l konsa tou. Ya, gon kesyon m ta pral poze nou men moun pou m ta poze kesyon an l pa la, se Tricha. M ta poze Tricha kesyon an, mwen wè Tricha ap gade emisyon an la. E lan bal nan Tony Mix oubyen bal Klass, wi nan Klass la, nan bal ki te fèt Teatro Caupolicán. Tricha te abiye yon fason bon, fòk ta Tricha ta la. Tricha te sipoze vini. Fason Tricha abiye a, gen moun, gen moun ki met 2 men nan tèt ki di, ki kote moun sa soti? Bon, m panse ke genlè Samy vle reponn. Samy genlè se avoka Tricha. Samy, Tricha, li te abiye yon fason, l al nan Klass. Anpil pawòl, anpil fèt sou rezo sosyo, men pafwa moun k ap pibliye foto yo. Ya. Tout moun konn Tricha, menm si yon moun ta met foto Tricha, sa p ap fè ni cho ni frèt sou Facebook. Gen moun ki di tifi a mete yon rad sou li san kilòt, si yon moun annik leve ba la li ap wè tout ti pati l. An premye lè, Tricha te gen kilòt sou li, e an dezyèm, Lan Klass la? Non, se sa fenomèn nan, se sa m pral di la. Non. Lan Klass la t-shirt gen kilòt sou li? Ki jan sa te fèt? Fòk konnen Tricha te gen kilòt sou li. E premyèman, m pral di ankò, yo, nou menm an Ayiti, nou gen mantalite sa ke nou pa konn nan ki syèk nou ye nou menm, paske nou menm, Ayisyen pa nan syèk prezan sa. Lè w ap gad Jennifer Lopez, se yon mizik Jennifer Lopez fè, ki ni Tony York, men sa se menm stil rad la Jennifer Lopez te gen. Gen tou lan El Anillo por el Condo. Egzakteman. E Tricha tou, se pa premye fwa tou l mete stil rad sa. Te wòb sa, li mete yon stil wòb sa deja ki kout nan bal Zenglen an. Ki menm jan, e menm stil rad sa tou Florence te mete sou li tou yon fwa. Epi, sa vle di ke sa imaj ke nou vle montre nou menm antanke Bon, kòm Tricha te gen kilòt sou li, m te gen videyo a nan emisyon m ap montre èske Tricha te gen kilòt sou li mwen. Tout moun di ke Tricha, Tricha, w ap vin reponn. W ap vin reponn Tricha. Antouka, moun yo prale gade pou yo wè èske moun sa te gen kilòt sou li vrèman. Kòm nou di li gen kilòt sou li. Non, li pa gen badechè. Badechè non. Bon, dabò, se mwen menm ki t al makiye Tricha, penyen Tricha. Se mwen ki te tou abiye l. Ya. Tricha te gen kilòt sou li. Ki jan kilòt la te fèt? Èske se yon tanga oubyen se. Non, se kilòt sa l achte l. M kwè nan yon shop. Stil kilòt sa yo, yo monte, men se ti kilòt lan vin bay la. Kilòt lan moute nòmalman. Kòm se yon kilòt atis yo konn mete lè yo pa mete stil lè rad lan parèt, w ap wè rad lan, menm si rad lan te fann la, ou p ap janm wè. Si l gen kilòt sou li. Antouka, Tricha, lè w met rad sa yon lè ankò, leve, leve devan rad la, pou kamera ka wè devan rad la, tande Tricha. Ya, ok, m panse ke nou pale anpil, wi, nou pale anpil. Si gen yon kesyon, si gen yon bagay m pa poze nou, kisa l ye? O nivo omoseksyalite a. M panse tout bagay, tout kesyon ta sipoze poze, ou poze tout. Sof ke m pa konnen si nou te ka salye kèk moun oubyen Non, nou kapab, nou kapab. Nou ka gen yon dènye mesaj. Nou kapab, m panse ke anvan n kite Chili tou fò gen yon dènye emisyon k fèt. Yo! Sa se Tony Mix, DJ peyi a. Se yon sèl televizyon m gade Ayiti, Chili, nenpòt kote a, Hebdo TV. E kominote ayisyèn nan, li t ap trè enpòtan. Trè enpòtan, trè enpòtan. Mesaj pa m li t ap, kisa l t ap ye mwen menm? Se ke m ta renmen, bon, m pa bezwen kòmsi pou yo aksepte nou, ou wè sa m di la, men omwen respekte nou. M ta renmen ke yo konnen ke èt omoseksyèl, sa pa vle di poutèt ke ou se yon viris, ni kòmsi nou se yon dyab, paske tout omoseksyèl ke yo konnen la, ke yo konnen nou menm, se nou se de jan ki fòme, ki edike, ki gen may, ki gen yon tèt plèn. E m ta renmen fè yo konnen ke nou menm, ki nan Team Tilititu, kòmsi nou pa, kòmsi piga yo pè nou. Byen ke nou p ap la, trè byento nou gen pou n kite Chili, byen ke w di w gen pou fè yon lòt emisyon avè nou ankò. Non, fò n fè yon dènye emisyon. M pa konn kiyès k ap vin, se ou menm oubyen se li oubyen se Samy, m pa konnen. Fò nou vini, men lè sa se youn m ap pran pou pale tout koze nèt. M pa konn si Eli gen yon mesaj li vle voye ale. Ale, Samy. Bon, dabò m ap di mèsi dèske ou te envite nou la. Mwen vle salye yon moun ki pa prezan, men ki toujou nan manb Tiolututu, ki se Meret Tiolututu, e ki Fabienne tou ki pa prezan. Non, Fabienne ap la kanmenm. Gen kesyon Fabienne vin reponn. Epi Jay, Kerns, Samy. Bon, mèsi, mèsi anpil dèske m la. Ja. Ok. Bon, youn nan bagay ki toujou fè m mal antanke omoseksyèl, e se mesaj sa m pral fè pase avèk tout moun k ap gade. Anpil fwa ni fi ni gason ap trete omoseksyèl mal oubyen ap fè ap di de seri de pwopo e poutèt yon moun ki omoseksyèl. M ka fè nou konnen, yon ti frè, yon ti frè, yon ti sè, whatever, yon pitit ou, whatever, kapab omoseksyèl, men fòk ou toujou sonje ke yon omoseksyèl se yon timoun. ki leve, ki grandi, ki vin omoseksyèl la. Anpil timoun nan lemond, n kapab di se pa sèlman ann Ayiti, men akòz kounye a gen peyi ki vin konprann sa m pral di a, ki bay omoseksyèl yo kòmsi plas yo nòmalman nan sosyete a, paske gen anpil timoun ki tiye tèt yo, gen anpil timoun ki mouri. Mwen menm antanke yon sosyològ, antanke yon moun ki travay kòm asistan sosyal, mwen, sa fè m mal, se sa fè chak ke mwen wè yon jèn ki gay, mwen eseye familyarize m, paske dèfwa sosyete a, li rejte w, fanmi w rejte w, moun rann ou rayi tèt ou. Se sa fè ke nou menm antre omoseksyèl, ti gwoup sa nou genyen an, nou vin mete nou an tankou fanmi, youn ka pou youn kapab sipòte lòt. Paske gen timoun ki pa rive nan laj mwen poutèt kisa, paske yo tiye tèt yo depi nesans, depi lè ke yo konnen ke yo se omoseksyèl, yo tiye tèt yo pou kisa, paske yo pa kapab ankò. E sa fè ke m ap di nou yon bagay, eseye gen plis tolerans lè nou wè yon, sitou yon jèn timoun ki gay, eseye pa fwase l, paske nou menm ki gay la nou konn sa ke nou andire nou menm depi nou tou piti, nou konn sa. Paske mwen menm ka di w sa, dèfwa m kriye anpil lè m te timoun. M konn ap jwe avèk ti mesye lekòl yo, n ap jwe baskèt, men mwen m pa menm jan avèk yo. Epi dèfwa m konn ap poze tèt mwen, poukisa se mwen ki konsa? Men m vin aprann renmen tèt mwen, paske m vin wè kiyès mwen ye, paske m kapab omoseksyèl men m poko janm al nan prizon. Mwen, m konn ap jwe baskèt avèk zanmi lekòl mwen, m di w, sa konn fè m mal paske mwen m diferan avèk yo menm, mwen konn kriye anpil, m konn ap di Bondye poukisa se mwen, poukisa se mwen, men aprè, m vin ap aprann renmen tèt mwen poukisa, paske m vin wè ke mwen gen kapasite, mwen kapab yon omoseksyèl men m konnen ke m poko janm al nan prizon paske m pa yon volè, m pa yon moun k ap tiye moun, m pa yon moun k ap vyole pitit moun. Sa vle di ke mwen fè vi m yon fason ke mwen asepte tèt mwen, mwen gen kapasite sa. Men gen timoun ki ka pa genyen, gen timoun nan k ap grandi bò lakay li, yo ironize l, yo fè l mechanste poukisa? Le fè ke li omoseksyèl, li pa fè ankenn moun mal. Li omoseksyèl, se jis ke se yon chwa sexy. M pa wè poukisa ke nou an Ayiti, nou pa ka gen tolerans. M pa di ke pou nou asepte omoseksyalite paske m konnen ki pèp a ki pèp mwen annafè. Men pa kont, eseye gen yon ti kras de tolerans pou timoun yo sitou, ke nou wè ki kon, m ap di timoun kòmsi de 16, 17 an, nan laj sa yo ki konsa pou nou kapab, pou yo kapab, pou yo kapab viv, ou konprann? Ok. Ki mesaj nou genyen pou chak moun k ap gade nou la? Pou chak jèn, paske nou wè nan ki sitiyasyon nou ye aktyèlman, nan ki sitiyasyon nou ye aktyèlman la, Chili depi gon pwogram k ap fèt, toujou gon deblozay, toujou gen goumen. Nou wè sa k pase, sa k te pase nan Roody Roodboy 2017, sa k te pase nan Tony Mix avan yè la. Ki mesaj nou gen pou popilasyon ayisyèn nan pou yo kapab konpòte yo byen nan pwogram yo? Mesaj pa m, sa l t ap ye, antanke Ayisyen, m ta swete ke pou yo konpòte yo plis byen nan sosyete a. Fò yo konnen ke se imen yo ye. Paske lè nou menm Ayisyen nou rive yon kote, nou fè yon bagay ki lèd, ki sal, li vin reflete sou tout Ayisyen nèt ki nan Chili. E pa sèl nou menm ki fè bagay la, mwen menm ka fè li pa fè w anyen. Men lòt moun yo, yo vin sibi pou ou. So m ta swete kòmsi lè yo rive yon kote pou yo konpòte yo byen, eseye mache pwòp, eseye kòmsi lè w nan yon machin, eseye jere tèt ou. Paske pwogram sa sot pase a la, pwogram lan ta vrèman bèl si yo pat aji jan yo te aji an la. Ya, men nou pat nan pwogram nan non. Nou menm nou pat la. E yon lòt dènye mesaj m ta renmen fè pase. M ta renmen di tout moun ki nan kominote ayisyèn nan nan Chili an la, pou yo kòmsi lè yo wè yon gay oubyen whatever lòt moun, whatever stil de moun nan ye a, lè moun nan afiche l de sa l ye, de sa l ap fè, prefere yo bay moun sa plis respè avèk yon moun ki yon bagay ke moun nan ap kache l. Paske a maintes reprises m konn wè piblikasyon sou Facebook mwen menm, kòmsi lè nou poste, paske plis foto k poste, plis videyo k poste de Team Titi se mwen menm ki toujou poste yo, mwen ki still toujou poste yo, mwen menm menm ki toujou poste yo. M pa rele Jerry sou li non, m rele Etchari Valdez. M toujou tande ap gen moun k ap pale, m konn di yo konsa ke dèfwa pou yo fè atansyon paske nou menm nou se gay, nou afiche nou avèk yon moun ki nan antouraj ou ki gay tou, ke w pa konnen, w ap bwè, w ap manje, w ap dòmi, w ap fimen ansanm avè l. So ou ka, w ap bagay ka pase. Ou pa konnen ke m pa bezwen di sa ka pase. Avèk, paske Non, paske m sonje te gen yon imaj ki t ap sikile sou Facebook la, swa gen yon jèn gason ki t al bwè kleren ka yon lòt. Yo te akize l, yo di l entèl sa, Yon moun ki trè koni sou Facebook la tou, m pa fè pèsonalite l. Kon lè l vin la, l a fè pèsonalite li pou kò l. E ke yo di l bon, w al bwè kleren ak masisi anndan chanm ou, epi tou w ap pale masisi mal. Vwala, bon, si se te vre, men si se pa t vre, so, li menm li pa t konnen. Se pou moutre w ke si Samy se zanmi m la, Samy gay, mwen mwen pa gay, mwen hang out ak Samy, m ap ak Samy tout kote, non m ap sal. M pa konn pou kisa non m sal. Samy ki fè non m sal. Men si m konnen m avèk Samy, Samy afiche ki sa li ye, ke li se zanmi m, li di m se tèl bagay li ye la. M pa gen pwoblèm, m ka chwazi zanmi l, m ka chwazi pa zanmi l tou. Ou wè sa m vle di w lan? So, m ta renmen pou yo fè sa. Anvan w byen ak yon moun, chache konn kiyès moun nan e si pou bagay yo ka fèt pi byen, pou evite tou. Ya ok. Eli, ou lan biznis, ou menm ou regle afè mekòp. Ki mesaj ou gen pou chak jèn, pou chak jèn ayisyen, ayisyèn ki lan biznis? Konsèy mwen genyen pou chak jèn ki Chili. Se ki li fon pwòf, li di li bezwen yon atis mekòp Chili. M pa fè, m pa ekri, m pa fè kòmantè. Tout moun ap lage, tout moun ap lage, tout moun ap lage videyo m, tout moun ap lage foto m, tout moun di se Eli, Eli, Eli. W ap lage yon challenge la wi, gen moun, gen moun. Ya, se menm lè, lè m rive tou, m rive nan otèl la, lè Frantz rele m, Frantz di, Eli, m ap fin makiye w, w ap fin makiye m talè, talè, talè. M di non, m p ap ka vini a talè, w ap vini a talè. Lè m rive, m frikat. Paske m di, imajine w mwen menm nan pozisyon sa, pou mwen, imajine w m pa etidye yon bagay, se al nan pwogram, non. Mete yon bagay nan tèt ou. Ou konprann sa m vle di w lan? Ok, lè w te rive anndan lan pwogram nan w t al makiye, se ou ki te kòm moun ki t ap makiye moun oubyen te gen lòt moun ankò ki t ap. Non, sèl mwen ki t al makiye Frantz ki te desann nan otèl li te ye. Ah, ok. Ya, m panse nou di tout bagay, e se yon plezi, m pa konnen si nou gon salitasyon n ap voye, yon bizou n ap voye pou tout fanatik yo. E. Non. Fò l la. Fò l vin reponn kesyon rad la. Ki kote Jackie ye? Lafrans tou. Men nou tout gen pou n al Lafrans tou. Ok, lè n al Lafrans, èske nou gen pepinyè isit? Nou gen moun k ap ranplase nou? Pa kont, si m te etidye ap fèt, si m te etidye Paris, paske m panse nou pral stab Paris. M ap toujou pull up. Men n ap toujou ka vin Chili nenpòt lè n vle. Bon, wi. Bon, pa kounye a, bon, lè nou gon bon stabilite, paske, ou konnen, fò nou stabilize nou premyèman, aprè sa pou nou kòmanse avèk vakans, vwayaj, tout sa. Bon, ti mesye, se te yon plezi pou nou te gen nou jodi a sou Hebdo TV. M panse ke aswè a la, moun yo pral kontan tande nou, wi. M ap salye Angie, m ap salye Angie, epi se ti baz mwen, m ap salye Black. Bon, m pa ka salye tout moun paske sa. Non, si m pa salye Bri Bri de Chile, l ap gen kont avè nou, wi. Briana, l ap gen kont avè nou, wi. Ya. Ya, m ap di Becky mèsi paske premye moun mwen te kontakte, se te Becky m te kontakte. Epi Becky te di l ap pale, l ap pale ansanm avèk Fabienne. Fabienne se Tricha. L ap pale avèk Fabienne, epi Fabienne, li vin kontak Fabienne toujou. Men m espere ke pwochen emisyon an, e pa dènye emisyon, pwochen emisyon an, pa konn kiyès nan nou 3 k ap vini, men nou pral gen plis kesyon, wi mesye. Kòm nou pa ko konn fòma emisyon an, la nou wè fòma emisyon an, m panse ke n ap planifye yon emisyon ki pi hot, kote tout moun pi pwofesyonèl tou, kote tout moun ap kapab tire dè leson, e selon sa nou di yo. Se te yon plezi, Edo TV remèsye nou. Mèsi. Yes! Sa se Tony Mix, m ap salye Hebdo TV, yon televizyon pou tout kominote a nèt.